Hello guys, bonjou, bonswa tout moun. Depan de lè wap tande videyo sa, ou donk kote wap tande videyo sa. Ou egzakteman sou chanèl paw lan ki se La Réalité de la Vie. Nan videyo jodi a, ou deja wè de kisa nou pral pale. Nou pote 5 bagay pou ou ki kapab pèmèt chanèl YouTube ou an li pa rive monetize, si n ta di sa pi byen, ki kapab enpeche ou fè lajan sou YouTube. Avan menm nou rantre nan videyo a, nou ap remèsye tout abòne nou yo. E n ap remèsye chak moun ki toujou prezan nan chak videyo nou lage, ki toujou la pou sipòte nou. Nou di w mèsi trè espesyal. Mèsi pou sipò ou menm ki toujou like, ou menm ki toujou ede nou pataje videyo, e ou menm ki toujou kòmante. Alò n ap remèsye ou menm tou petèt se pou premyè fwa ou gen chans tonbe sou chanèl sa. Alò nou swete w byenvini sou chanèl la. Nou bezwen sipò tou. N ap mande w abòne ak chanèl la. E lè w fin abòne pa bliye aktive ti klòch de notifikasyon an yon fason pou w kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Toujou kontinye ede nou fè travay la, toujou ede nou pataje videyo, toujou kite yon kòmantè pou ankouraje nou, toujou ba nou yon like konsa ou kapab ede nou avanse. Alò avan menm nou rantre nan videyo a, nou ba ou 10 segond pou w kapab abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa. Alò nou di w mèsi davans paske ou se yon nouvo abòne sou chanèl La Réalité de la Vie. Alò nou si e sèten ou pap regrèt paske ou abòne ansanm avèk chanèl sa. An nou rantre egzakteman nan videyo a. Donk premye bagay pou yon moun ou fè lajan sou YouTube, nan tan pase a, yon moun te kapab sou YouTube ou fè yon demand de monetizasyon. Men jodi a li pa konsa. Se sak fè nou di premye bagay pou yon moun pou fè lajan sou YouTube ou dwe genyen 1000 abòne e ou dwe genyen 4000 è de repwodiksyon. Gen anpil moun ki toujou ap poze nou kesyon sou zafè 4000 è de repwodiksyon sa, yo pa kapab konprann li. Alò m espere apati de videyo sa, ou pral konprann kisa ki 4000 è de repwodiksyon an. Sa ki 4000 è de repwodiksyon an, sè ke w ap genyen yon videyo ou mete sou YouTube, pa egzanp, si videyo a li gen 15 minit, ou gen yon premye moun ki gade l 5 minit, ou gen yon dezyèm ki gade l 5 minit, sa fè 10 minit. Alò w ap pral bezwen 60 minit ki pou ba ou inèdtan. Inèdtan sa, w ap pral bezwen lòt 60 ankò k ap pral egal a 120 minit k ap ba ou 2 zèdtan. Ebyen, w ap pral bezwen 4000 è konsa. M espere apati de la, w ap kòmanse konprann. Alò, premye bagay pou fè lajan sou YouTube, pou chanèl ou a monetize, fòk ou gen 1000 abòne pou pi piti, epi tou fòk ou gen 4000 è de repwodiksyon. Sa vle di moun ki gade videyo w lè w mete yo sou YouTube. Apati de la, w ap kapab kreye yon kont AdSense. Apati de kont AdSense sa avèk tout enfòmasyon w la ou fè yon demand de monetizasyon. Alò demand lan, YouTube kapab reponn ou, YouTube pa kapab reponn ou. Alò sa se premye mwayen, si toutfwa ou pa fè, si ou pa gen yon kont AdSense, si ou pa genyen 4000 è, si ou pa gen 1000 abòne, alò ou pap ka fè lajan. Dezyèm bagay lan ki kapab pèmèt ou pa fè lajan sou YouTube, ki kapab pèmèt ke chanèl ou an li pa monetize se pa mete kontni lòt moun sou chanèl ou. Sa vle di, pa mete videyo lòt moun ki pa videyo pa w. Gen anpil moun ki genyen chanèl YouTube yo pa fè videyo, yo sèlman pran videyo lòt moun yo mete sou chanèl yo. Donk sa genyen anpil anpil danje ladan l, se yon bagay ki kapab pèmèt ke chanèl ou an li pa monetize. Ou genyen devwa pou travay paske si pou ta mete yon videyo yon moun sou chanèl ou fòk ou genyen otorizasyon. Paske gen anpil moun ki mete videyo moun sou chanèl yo men yo pa annik lage l konsa, yo genyen otorizasyon. Yo kapab peye mèt videyo a pou l ba yo aksè pou yo mete l oubyen yo kapab mande l si l se zanmi l pou l mete l sou chanèl li. Men ou pa kab leve yon bon maten, ou sèlman telechaje yon videyo yon moun san ou pa menm konnen moun lan, ou pa menm gen yon relasyon avè l pou mete l sou chanèl ou. Sa kapab koze anpil, anpil, anpil pwoblèm. Twazyèm bagay la, se pa mete videyo ou yo an prive san ou poko monetize. Alò, sa se premye pwen ki te pouse m pou m te fè videyo sa. Rezon pou lakèl, paske mwen te deja gen 1000 abòne, mwen te deja genyen 4000 è de repwodiksyon an, mwen pran anpil nan videyo m yo, sitou videyo ki te pèmèt mwen te gen lè yo, mwen mete yo an prive. Mwen gen 4000 è lan, YouTube pa di m anyen. M gen 4200, li pa di m anyen. Mwen arive gen 5000 è, li pa janm di m anyen. Mwen prèske rive nan 6000 è. Alò, mwen gen yon zanmi m ki di m li pa kapab konprann bagay sa. Zanmi m nan di m li refize konprann istwa sa pou m genyen tout lè sa, m pa janm kapab monetize. Sa te vrèman fè m mal, m pa t konn sa pou m fè. Epi tou, li di m konsa gen yon zanmi l ki di si videyo m an prive m p ap ka monetize. Epi m di m gen anpil videyo an prive. Alò, sa vin pèmèt mwen monetize. Mwen retire tout videyo m te mete an prive yo, m mete yo piblik. Sa ka ban mwen 3, 4 jou, konsa chanèl la monetize. Alò sa se premye rezon ki te pèmèt mwen fè videyo sa pou m ankouraje w. Ou menm ki poko monetize, pa janm eseye mete videyo ou an prive. Si w mete videyo ou an prive, chanèl ou a li pap janm kapab rive monetize. Alò chanèl nou an rive monetize, e sak fè nou pap janm sispann remèsye chak moun ki te toujou sipòte nou pou chanèl la te kapab rive nan nivo ke li rive jodi a. Katriyèm bagay la, n ap avanse vè fen videyo a. Katriyèm bagay la se pa mete imaj ki vyolan sou chanèl ou. Ou te kapab poze tèt ou yon kesyon pou mande kisa ki imaj vyolan. Imaj vyolan yo se tankou genyen imaj moun ki ap bwè alkòl. Donk sa se yon imaj ki vyolan ou ye, si w ap bwè alkòl ou sou, pa mete videyo sa sou chanèl ou. Imaj vyolan ankò, pa egzanp, moun k ap goumen, imaj ki genyen san ladan yo, moun ki gen revolvè nan men yo, jan de imaj sa yo, pa mete yo sou chanèl nou. Tout se bagay ki kapab pèmèt ke YouTube an li pa monetize chanèl lan. Menm kote a wè w ta rive gen 4000 è an, ou ta wè ou genyen 1000 abòne an pou pi piti, chanèl ou a li gen dwa pa monetize paske lè YouTube al verifye chanèl la pou l jwenn jan de videyo sa yo sou li, donk sa kapab pèmèt ke YouTube li rejte demand ou an. Pa bliye se yon demand ou fè, ou genyen devwa pou respekte tout prensip pou YouTube kapab reponn ou demand lan. Donk senkyèm e dènye bagay pou nou fini an, pa mete nenpòt mizik nan videyo nou. Donk lè n ap travay videyo nou yo, nou toujou chwazi mete mizik ladan yo. Pou ki rezon? Pou kapab bay videyo a plis anplè, pou kapab sòti pli bèl. Swa pou nou fè entwodiksyon, swa nou mete jwe anba videyo a. Menm jan videyo sa n ap tande la, li gen yon mizik ki ap jwe anba li. Gen anpil moun ki eseye fè videyo tou, yo chwazi mete nenpòt mizik anba videyo a k ap jwe pou kapab fè videyo a sòti pli bèl. Donk se byen, w ap prezante yon videyo, ou oblije chèche tout jan pou fè videyo a bèl, pou kapab enterese moun k ap tande l la. Men, fòk ou fè li nan lòd e disiplin. Ou pa kapab annik chwazi nenpòt videyo, nenpòt mizik moun pou mete anba videyo. Menm jan ou pa kapab pran nenpòt videyo pou mete sou chanèl ou, se menm jan tou ou pa kapab pran nenpòt mizik moun pou mete jwe anba videyo ou, sa kapab koze anpil, anpil, anpil pwoblèm. Alò nou si e sèten ou te enjoy ti videyo sa, alò n ap remèsye chak moun ki te tande videyo sa jiska lafen. Alò m ta renmen wè konbyen moun ki tande videyo sa jiska lafen. Ou menm ki te la depi okòmansman e jiska mentenan ki la, mete mwen la. Depi w mete mwen la, m ap wè ou te tande videyo sa jiska lafen. Donk, m si e sèten w ap tande videyo a e w ap mete li an pratik. Premye bagay la, se kreye yon kont AdSense, rive avèk 1000 abòne, 4000 è. Dezyèm bagay la, se pa mete videyo moun sou chanèl ou. Twazyèm nan, se kisa li ye, si w poko monetize, pa mete videyo an prive. Katriyèm nan, se pa mete imaj ki vyolan sou chanèl ou. Senkyèm e dènye bagay la, se konnen ki mizik w ap mete anba videyo, paske YouTube bay ki mizik ou kapab mete anba videyo. Alò nou te kontan pou nou te prezante w videyo sa. Nou di w mèsi avèk ou menm ki te enjoy videyo sa jiska lafen. N ap mande w tanpri kontinye ede nou. Ede nou pataje videyo sa avèk zanmi w ak fanmi w. Pataje l tou avèk menm moun ki ènmi w, petèt ki ta bezwen konnen kòman pou yo pwoteje chanèl YouTube yo a. E ou menm tou k ap tande videyo sa, petèt ki gen kèk dout, ou kapab kite l nan yon kòmantè anba videyo a. E gen anpil moun ki konn ap poze m kesyon tou, kòman pou yo gen yon chanèl YouTube. Si toutfwa w ta vle gen yon chanèl YouTube, petèt ou pa konnen kòman pou genyen l, ou mèt kite yon kòmantè anba videyo a, n ap prè pou nou ede w. N ap pral kite tout done nou anba videyo a, ou kapab kontakte nou, N ap kontre ankò nan lòt videyo. Tchaw tchaw.